Hello, good morning, Michael, how are you? E se Haiti Biographie, m espere ke w anfòm maten an. Kijan tout bagay ye? Good morning, bonswa, bonswa. Oh, sorry, tèt mwen ki pati, wi. Bonjou, bonjou, Kat, kijan w ye? Mwen anfòm, e Michael, mwen deside te ba w ti kout fil sa maten an paske e menm jan avè w, m leve bonè, e maten an, lè mwen leve, mwen t ap gade sou Instagram, mwen wè ke w mete yon post, e mwen wè ke w tag Blondedy Ferdinand sou li, e post lan gentan ap fè anpil pale anpil. Egzakteman kisa ki ap pase maten an, ki fè w leve e avèk anpil enèji maten an? Gras a Dye m leve maten an, m leve chak maten bonè, sa se just jan kò mwen leve. Ou konnen, m pa menm vrèman konnen kijan pou m pale de sa paske sa fè m mal. Paske vrèman vre, tankou, antank fi, m panse tankou lavi an gentan di pou nou, pa vre? And then nou se fi nwa, nou se fi ayisyèn. So lè ou wè yon moun fè w yon bagay, m pa moun ki pale vrèman piblikman, m pa nan zen paske m pa t antre nan HMI lan pou zen. M te nan mizik ameriken an, jan m te di tout moun. M antre nan HMI lan paske m renmen kilti m epi m santi tankou m ka gon vwa pou m pase mesaj. Si w gade mizik mwen yo, m toujou ap eseye pase yon mesaj pou m ede jenès yo. So, sa se rezon mwen nan HMI lan pou m ka ede Ayiti. Nan sans pa m, ou konprann, kòm yon dyaspora. So, kounye a la, pou m ba w yon ti istwa, m t ap pale avèk Ralph Deuce, ou konnen, nou t ap pale, li di, ah, m ta renmen w fè yon mizik avèk Blondine. Epi m di, really? Li di, wi. Mwen di, oh, ok, m pa gen pwoblèm. Ki pwoblèm mwen genyen? Epi li di, wi, m pral pale l de ou, paske m panse sa t ap tèlman bon, ou konnen li t ap bon pou nou toulède, bagay, bagay. Epi m di, oh, san pwoblèm, paske m toujou, si se pou kolabore, nenpòt moun ki vle kolabore avèk mwen, m ap sou sa. Ou konprann sa m ap di w lan? Ok. And then li di mwen, ok, like, li pral pale avè l. So, then apre sa, li vin rele m, li di m pale a Blondine, wi, Blondine di wi, li ta renmen fè li, she's excited, whatever, whatever. Epi li di, rele l. Epi anvan mwen di rele l, epi li voye nimewo, epi m just di, ok, and then li eseye fè kèlke conference call avèk nou, sa yo pa janm mache, then li di rele l, so m rele l. Lè m rele li, she was really nice. Li te trè, yo, she was very nice, very sweet. Li pale m de tout bagay, li di mwen, wi, li renmen m kòm yon atis, m ta sipoze fè plis nan HMI lan, paske m ka tèlman this, m ka tèlman that nan HMI lan, epi m remèsye li, we had a good conversation. Ok. Ok? Then apre sa. Epi kisa ki pase sou mizik lan apre? Ok, sou mizik la apre, mwen li di wi, mwen di Ralph di pou nou fè yon mizik a, li t ap di m ki sijè mizik li vle fè. Li di li te toujou bezwen fè yon mizik tankou Bills, Bills, Bills. Ou konprann? Li te di m, oh, m bezwen fè yon mizik tankou, ou konnen Beyoncé, tankou peye bil mwen, li bezwen fè bagay feminis, tout bagay sa. Mwen di, oh, ok, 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 m ka ekri yon bagay konsa. M di, but, mwen gen yon mizik deja, m te pral fè l avèk yon lòt fi nan HMI lan. Mwen di, m ap fè w tande li. M panse li ta bon nou te ka fè mizik sa tou. Kounye a la, m ap fè w tande li, si w vle fè li, n ap fè li. Si w bezwen fè yon lòt konsèp, w ap fè m konnen lòt konsèp la, epi n ap fè li. Epi li di, ok, san pwoblèm, voye l pou li. So mwen di, ok, m ap voye l pou ou sou WhatsApp. So kounye a la, m ale, m mete tout tèks yo ansanm, mete tèks la ansanm, epi m moutre li ki pati k ap pou li, ki pati k ap pou mwen, epi m voye l pou li. M voye l pou li sou WhatsApp. Fòk nou di piblik lan t ap koute nou an ke Michael voye tèks sa yo ban mwen ak tout dat, e ke l te voye tèks lan bay Blondedy Ferdinand. Wi, wi. So, ou voye tèks lan ba li, epi M voye tèks lan ba li, epi m voye audio ba li. Kounye a nan mizik lan rele May. So, mizik lan rele May, kounye a la m t ap pale a Juanito. Epi m te di Juanito, ah, m bezwen fè yon mizik May. M kòmanse bati sijè yo, m kòmanse di l jan m bezwen li, epi ou konnen jan Juanito ye, m pa konnen kiyès si moun konnen. Kou m fin di li sa, li boom, l al produce mizik lan, l al fè lyrics yo, li fè vokal yo, l voye l pou mwen. Mwen di, yo, sa bon anpil. Mwen di, get, sa se sa m te vle. Epi li di, yeah. Mwen di, ok, boom, m pral fè li, m pral fè l avèk tèl an tèl. So, kounye a la, so, sa se Bon, mwen poze yon kesyon san ke mwen pa entèwonp ou vrèman, Michael. So, mizik lan, jan m konprann li an, se yon mizik ke Juanito, e se Juanito ki vin avèk, ou vin ak konsèp lan, Juanito ekri l, e Juanito pwodui mizik lan, Juanito fè beat lan, tout sa, e se sa, se pwodui sa ke w te voye bay Blondedy. Egzakteman. M voye, m menm voye, se Juanito k ap chante l ba li. Ok. So, m voye referans lan. Mizik lan al jwenn Blondedy avèk vwa Juanito. Wi, a vwa Wanito totalman ap chante koral, ap chante verse pati Blondine, pati pa m nan totalman avèk beat lan, tout bagay. Avèk tèks lan, li voye tèks lan pou mwen, kounye a m ajoute non Blondine e non pa m. Ki pati m ap fè, ki pati Blondine ap fè, m voye l pou li konplètman. Ok. Epi lè Blondine tande mizik lan, ki feedback ke l te ba ou? Lè l tande mizik lan, li di, wow, li tèlman renmen sa, paske l te di m li te renmen videyo mwen an, Bèl Fanm. Li di m tèlman renmen videyo sa, li di, wow, m ale sou paj ou an, mizik lan bèl, li te renmen woz lan, tout bagay sa yo. So m di, ok, nou pral fè yon konsèp konsa pou videyo an. Mwen di, ah, ki koulè prefere w? Epi m di, paske m te panse next video m pral fè, m pral fè l an jòn. Nou pale tout sa. Li di, ok, m di, ok, nou pral fè li, nou pral fè l, jis m ba l konsèp videyo. Li di li renmen sijè an anpil, li di m renmen, it's nice. Her exact words were, it's nice, paske se nan anglè l pale avè m. She said, it's nice, fresh, young and fun. I love it. I love the tempo. I love the way it moves. She's like, I love the topic. I said, so you want to do that song? Ou vle fè mizik sa? Li di, wi, n ap fè l. Ok. E anviwon ki epòk sa yo? This is like December. This is like, when was this? This is like, was this November or December? But I'm getting check dat lan. But this was like, this is before her video with Fantom came out. Ok. So sa se anvan l te menm al shoot video Fantom nan. So lè li di w ke li renmen ide a, e ki jan nou te deside ke nou ta pral follow up avèk travay ansanm nan? Ok, so then apre sa, li di m li renmen lide, li vle fè mizik lan, but li pral voye l ba manager l. Li di m pral voye l ba manager mwen pou wè si yo tout fin dakò, and then apre sa, li vin di mwen, oh, but nou gen pou nou fè bon pwomosyon sou mizik lan, nou menm ka bati yon ti istwa dèyè do mizik lan pou nou ka fè mizik lan mache, tout sa sa. Mwen di li. E ki kalite istwa ke li te vle bati, èske nou te gentan diskite sa? Wi, nou te gentan diskite sa. Li te di mwen ke, ok, nou pral vin ansanm, nou pral pale, nou pral vin ansanm, nou pral di, ok, nou zanmi, then apre sa, nou pa zanmi, and then pou nou lage li, and then lè nou lage mizik lan, yo wè nou tout vin zanmi, and then pou fè pwomosyon. Ok, so nou te deside pou nou te pral kreye yon sòt de buzz, wi, alantou de mizik lan. Ok. Wi, wi. Wi, si m ap onèt, m ap onèt, and that's the truth. I'm just telling the truth. Ok, so si ke, apre ke nou fin deside tout sa, e ki lè ke nou te deside ke nou t ap kòmanse travay sou pwojè a, oubyen nou potko vrèman gen yon dat ke nou t ap kòmanse travay sou pwojè a? Ok, so then apre sa, bon, m di w, apre sa, m rele li. Lè m rele li apre sa, like, maybe, paske w konnen, like, a week or two later, m rele li, li just di mwen, oh, she's, like, really busy, sorry, li te gen pou l pran apèl mwen, l ap pran apèl mwen, but she's, like, so busy, l ap rele m back. Mwen di, san pwoblèm, cheri. Li di, wi, l ap rele m back. And then after that, m pa tande l, but m wè li nan, l ap fè video avèk Fantom. So lè m pale avèk Ralph, senpleman, li di mwen ke, li di, m di, ah, she looks really busy. Epi Ralph di, yeah, l ap shoot video bagay konsa. Mwen di, okay, so m still ap tann pou nou wè when we're gonna start. So I think I called her back one more time, and she didn't, I think I called her, no, two times. M rele l back ankò, and telefòn nan, li pa t ka tande, m pa t ka tande li. And I'm like, I can't hear you. And she's like, oh, m pa ka tande w, cheri. Like, she's gonna call me back, right? And then the third time I called her, she didn't pick up, m tou bay vag. Ok. So, m tou bay vag, epi m pa tande li, so kounye a la, m al di Ralph, apre sa m di, ah, m panse m pral fè l avèk lòt moun m te gen pou m fè li, wi, paske depi sijè w pran lari, li pran lari nèt, so m gen m fè l, epi Ralph di, yeah, manmzèl busy, whatever, yeah, you know, so we just left it like that, byen calm. So, then kounye a la, m al voye li bay moun mwen te di m te pral fè l avèk lan, epi that's it. Epi m pa janm tande li ankò. And then, E kisa ki etone w maten an? Ki jan, èske se depi, paske mizik lan soti depi yè swa, e ki jan nouvèl mizik la vin jwenn ou, e ki lè w premye tande l? Li vin jwenn mwen sou WhatsApp, moun ki voye l pou mwen ki di, moun ki te tande lòt mizik lan voye l pou mwen di, ah, manmzèl kopi sijè w lan, wi, li kopi sijè w lan menm videyo a. Epi m just leve maten, paske yo te voye sa pou mwen yè swa, m pa t branche, ou konprann, m pa t disponib, so maten an lè m leve, jan m leve yo, a 6 è an, m wè li, m di, oh really? Premye bagay, m ekri l. Paske m pa kalite moun. Ou ekri Blondedy, ou ekri Blondedy Ferdinand pou te konfwonte l e wi, paske m pa kalite moun sa, m pa kalite moun tankou, si w fè m yon bagay, m ap vin pale avè w. M pa gen, ou konprann, paske m ta renmen w fè m menm bagay lan tou, so se pa de buzz. My feelings were hurt. M pa ba w manti, my feelings were hurt. How do you say that in Creole? Feeling mwen te blese. Sa deranje w, wi, ou blese. Wi, li deranje paske m te di, why? Like, jan nou te byen pale an, nou pa t gen okenn pwoblèm, nou te byen pale, li te tèlman nice, nou te fè yon bon pale, poukisa w fè sa? Like, li pa fè sans, epi m just aji nan moman an. Vrèman vre, si m te panse de sa anvan m te fè li, m t ap fè l menm jan, bon, m pa bay manti, m t ap fè l menm jan because sa se yon odasite. Because m pa mache sou okenn moun. Mwen fè respè m nan game nan. Pa gen moun, pou m onèt avè w, ou ka mande majorite moun nan game nan, yo pa janm wè m fas a fas. M rete apa, m okipe biznis mwen. Si m pa la pou m fè yon travay, ou p ap wè m menm. You know that, Kat. You everywhere, you never see me. Wi, m konnen ke w pa yon moun ki soti. Kesyon ke mwen genyen pou ou, mwen tande tou lè de mizik yo, mwen wè ke sijè yo vrèman, vrèman menm jan, e pawòl yo diferan, melodi yo diferan. E kisa ki etone w plis? Kisa ou panse ke li plis pran de kote pa w? Mizik lan, tèks lan, melodi yo, oubyen konsèp videyo a? Se, ou konnen, men kijan moun ka kopye w, pa vre? Si w gen yon mizik, ou di m pral fè yon mizik de chiklèt. Ou ekri yon mizik de chiklèt ou, then mwen di, ah, m pral ekri yon mizik de chiklèt tou wi, but m ekri l nan sans pa m, se stil konsèp ou yo vòlè. Ok. Paske may, mizik pa m nan, se de gason k ap ba w may. Mizik pa li an, se de gason k ap ba w may. Men y ap bay may nan diferan fason. Wi, y ap bay may. Se sa ke mwen wè pa rapò avèk tèks lan ke mwen li an, e mizik lan, tou lè de mizik yo ke mwen tande. Mwen wè ke se de mizik ki pale de gason k ap bay may efektivman, men nan fason diferan. Wi, and then sa ki plis, it's the bounce too. Gon bounce nan mizik, because gason, li bati sijè pa li an, menm jan avèk pa m nan, tankou se pa yon fache ou fache. It was like, it was fun loving, it was friendly, it had a bounce like, oh, don't do that to me. It wasn't like, I'm mad that you're doing that to me. So se sa ki nan konsèp lan tou. Paske ou ka bati yon sijè de gason k ap ba w may, epi ou fache, epi ou angry, like, yo, pa fè m sa, ou w ap fè l tankou, oh, cheri, poukisa w ap fè m sa? Ah, sa pa bon, pa fè l konsa. Li bati sijè li menm jan tankou pa m nan. So, that's why ou wè video pa li gon bounce, she's smiling, she's having fun, sa se menm kalite vibe. It was fun loving, it was friendly, it had a bounce like, oh, don't do that to me. It wasn't like, I'm mad that you're doing that to me. So se sa ki nan konsèp lan tou. Paske ou ka bati yon sijè de gason k ap ba w may, epi ou fache, epi ou angry, like, yo, pa fè m sa, ou w ap fè l tankou, oh, cheri, poukisa w ap fè m sa? Ah, sa pa bon, pa fè l konsa. Li bati sijè li menm jan tankou pa m nan. So, that's why ou wè video pa li gon bounce, she's smiling, she's having fun, sa se menm kalite vibe pou mizik may pa m nan. Se supposed to be fun loving, like, please don't do that to us, it's not fun. Ou konprann? So se konsèp, so se tout, se konsèp lan, se non an, and then se bounce lan, and then se video an. Ok. But still li menm, li mete li nan lòt bwat. Ok. But se menm kado an. Kesyon ke mwen genyen pou ou, e mizik sa, de sa mwen konnen, de sa ke entènèt la bay, e se yon mizik ke ou di Woodboy ekri pou Blondedy Ferdinand. E mwen menm mwen gentan fè apèl a Woody maten an, nou fè ti pale nan tèks maten an. E Woody li menm fè konnen ke mizik lan se totalman mizik pa l, e se li ki ekri l, se enspirasyon pa l, tou sa. E kisa w panse de sa? M ap salye Woody. Sa m panse de sa, li senp. Blondine te tande mizik pa m nan. Pa vre? Ok. Li gen mizik pa m nan, li gen tèks lan, li gen menm tit lan, tit pa m nan rele May. So si Woody, m pa konnen si se konsèp lan li bay Woody, li di Woody m ta renmen fè yon mizik ki rele May, m pa konnen kisa k te fèt avèk yo, and then Woody menm l al bati l sou konsèp Blondine ba l lan, m pa konnen si se te sa. Sa se ka yon bagay ki rive. But menm si sa pa t rive, and Woody ki di men yon mizik mwen genyen pou ou, li ta sipoze di Michael voye menm konsèp lan pou mwen. Ok. Because that's the real shit to do. Ok. Ok. That's real. Se sa ki real. Li te ka di, ah, Michael voye menm konsèp lan pou mwen, wi, ban m wè. Ok, mwen konprann. Nan pozisyon ke ou rive a la, e gen plizyè fason ke ou ka atake l, piske ou se yon moun ki ap evolye Lèzetazini, ou se yon moun ki travay nan gwo makèt entènasyonal yo, so ou konnen tout konsekans ki genyen lè ou santi ke dwa dotè ou atake. Ou menm, nan pozisyon ke w ye a, èske w prè pou ale pi lwen avèk sa, oubyen ou reyalize ke erè a petèt soti de kote pa w paske ou te fè manmzèl konfyans, ou te voye mizik lan ba li san ke nou potko gen yon chita vrèman ki te fèt oubyen pa t gen anyen ki te siyen sou papye. Kijan w vle pouswiv sitiyasyon sa a? Pou m onèt avè w, fòt lan se mwen menm paske mwen trete moun jan mwen ye. Paske si yon moun voye yon bagay pou mwen, m p ap janm vòlè konsèp yo. Menm si mwen panse yon bagay ki yon ti jan prè pa yo, m p ap fè l. So m trete tout moun jan mwen ye, epi jan m gen respè, jan mwen ye, m toujou trete moun konsa. So erè a se nan fòt pa m. Ou konprann sa m ap di w? M pa ta janm panse l t ap fè yon bagay konsa. But kote m konnen l vre? M pa konnen manmzèl pou m te ka menm mete sa m panse nan li. Konprann? Pou m di, oh, she won't do that to me. M pa t menm ale lwen konsa. M just wè, m ap pale avèk yon atis, li gen, li vle fè mizik, yo vle fè mizik avèk mwen, mwen gen yon mizik ki ka bon, m voye l pou li. M te fè bagay lan trè senp, trè inosan. So, nan sans sa, erè a se nan mwen li ye pou m pa panse gen moun ki ka konsa. Sa fè m mal, sa ki plis blese m nan, paske sa ki blese m nan, jan m te di nan kòmansman, se bagay fi an, se de, se tankou lavi an gentan difisil. M konnen nou tout vle rive, rive ki kote m pa konnen. Chak moun gen yon wout yo vle trase nan lavi an. Wout mwen vle trase an, se pa fè kòb nan HMI lan, se ede Ayisyen, Ayisyen parèy mwen. So, nan sans sa, m panse erè se nan mwen li ye, but sa ki fè m plis fache, se tankou li panse li jis ka fè m sa, epi m pa anyen. Just, yeah, I took her concept, m pran concept li, m fè tout sa m vle fè avèk li. And then, on lòt bagay tou, legally, kounya, nou pral pale de Etazini, legally, Roody ki ekri l. So, manmzèl eklere, li tou retire kò l ladan. Paske se sa m konnen l pral di, right? So, kounya, se Roody ki ekri l. So, kounya, Etazini, lè yon moun kopi w, yo vòlè copyright ou, yo vòlè bagay, ou ka mennen yo nan kot. Kesyon ke mwen gen pou ou nan pati sa, e de menm ke se Roody ki swadizan ekri pa Blondedy Ferdinand, se Wanito ki ekri pa w la. Èske w pale de sa deja avèk Wanito? Kijan l santi l de sitiyasyon sa? Èske li menm tou, li santi ke tout ide ke l te mete nan mizik lan ke l te ba ou an, èske li menm tou l santi ke yo vyole l? Pou m onèt avè w, wi. Li te di ke, li di Blondine lage mizik ou an avèk yon diferan melodi. Egzakteman sa sèlman te di, wi. Li di Blondine lage mizik ou an avèk yon diferan melodi. Ok. So what's next in this situation? How, kijan ke nou ka rezoud pwoblèm sa? Èske se yon pwoblèm ki ka rezoud oubyen èske ou menm ou deside e fòk ou te eksplike moun yo sa k pase an, petèt pou yo ka ouvè zye yo e pi devan. E fòk nou di ke Haiti Biographie nou menm nou poko pale avèk Blondedy Ferdinand pou li ba nou vèsyon pa nou. Nou te deside pale avè w jisteman paske e lè mwen rele w maten an, ou voye anpil enfòmasyon ban mwen, e m panse ke enfòmasyon yo te kredib ase e pou nou te fè ti pale sa a. Kisa ki next pou ou nan sitiyasyon sa a? Pou m onèt avè w, Kat, sa fè m sezi pou m menm nan sitiyasyon sa a. M konn ap gade zen sou entènèt. Bagay sa yo lwen m, paske, ou konnen, gen atis ki fò nan sa, gen atis ki fè career yo sou sa, nan pale anpil. Nou tout konnen sa pou nou fè pou nou mete pale anpil, wi or non? Wi. So, si m te vle yon atis pale anpil, m te ka ba yon atis pale anpil tou, wi or non? Wi. Because it's like, it's a strategy, se fè moun pale, se kreye bèl istwa pou moun ka chita sou. So, sa se yon bagay ki trè senp pou fè. Ou konprann, ou rele anmwe, then tout moun vire pou yo gade sa w ap, poukisa w ap rele anmwe. M pa kalite moun sa. Sa se pa jan m bati pèsonalite mwen nan HMI lan. So, li fè m mal. So, what's next, m pa menm ka di w paske m still nan moman pissed off lan. Ou konprann? Nan moman sa, m still, li fèk rive m, se tankou yon moun fèk fè yon bagay. So, sa w di w pral fè demen, ou poko konnen sa demen pote, ou just, ou still chita nan moman ke ou frustrated, ou fache, and you're hurt. Like, I'm really hurt. Like, really, like, I don't think I deserve that. M pa panse m te merite sa. Ou konprann sa m ap di w lan? Pou yon lòt moun, li ka pa anyen. Kounya la, si yon moun di, oh, se pa anyen, just lage mizik ou lan. Lè moun nan retire orijinalite dèyè do sijè w lan, li p ap frape menm jan. Sa se premye. Pou moun ki pa Kesyon ke mwen genyen pou ou, kijan ta ka, kijan pou mwen, kijan bagay, kijan pwoblèm sa ta ka rezoud? Èske ou ta ka, èske ou ta satisfè e si Blondine admèt ke wi, se te ide w, oubyen èske ou t ap satisfè si Roody Roodboy li menm di ke bon wi, e Blondine te vin avèk, te vin fè m, te fè m tande mizik la, e pa rapò a sa l fè m tande a, m rebati sa. Kisa k t ap fè Michael santi ke ok, omwen, e li pa pèdan nan sitiyasyon sa a? m pa yon moun ki cry wolf, m pa konn jan pou m di sa nan kreyòl. Ou pa rele anmwey pou granmesi? Wi, m pa rele anmwey pou granmesi, epi m pa janm rele anmwey deja. So m ta renmen pou yo onèt, like, oh, my bad. Just di, oh, my bad. Paske tout moun nan lavi, se sa sèlman yo bezwen. Yo bezwen, they want acknowledgement, right? So, I want the true story. Si l te di, ah, Woody, men sijè m vle pase, m ta vle Woody di, yeah, Blondine te vini avèk sijè, m te ekri tèks lan. And then apre sa, Blondine te ka di, ah, Mika, m p ap ba w manti, kounye a m reyalize se nan, si l te bliye, an nou di sa, an nou ba li sa, right? Li te bliye, li te tande mizik la, paske gen defwa ou tande yon bagay, li nan tèt ou, li nan lespri ou, so si w te bliye, ou te di, oh shit, e vre wi, yo, my bad. That's it. Ebyen, Paske pou mwen, lè li fè l konsa, pou mwen, lè li fè l konsa, se tankou I'm not important, m pa moun. We're all in the same industry. Epi m konnen moun mache sou moun anpil nan industry sa pou just ba yo vag, ou konnen, se sa Ayisyen toujou di w, bay vag, bay vag. And then ou just gen pou di, yeah, moun nan te fè w dis, yo te blese w, ou just bay vag, and then they continue to do whatever they're doing. M pa fèt anba sa. M pa fèt anba, m pa konnen bagay sa. Si w fè m yon bagay, m ap di w fè m yon bagay. Si w vle di padon and you say you're sorry, then li tou kanpe la. Bon, Michael, m di w mèsi pou ti pale sa. M si ke sijè sa se yon sijè ki fèk kòmanse. E se yon sijè ki trè enpòtan nan endistri an. Ou pa ta panse sa. Pou ki rezon? Se paske anpil bagay ke nou fè, e nou fè yo avèk, m toujou di sa, pifò moun ki ap travay nan HMI sa, travay avèk lanmou, paske pa vrèman gen kòb ladan l vre. E lè n ap travay avèk lanmou konsa, pa ko gen kòb oubyen n poko wè kòb. Anpil fwa nou pase dè zide vèbalman, e nan pale, nan ti pale. Egzakteman, mwen fè plis kòb Etazini, si se pou kòb, ou konprann. Ou konnen m nan endistri ameriken an, m fè anpil gwo bagay nan endistri an. So, kantite kòb yon moun ka fè nan bagay ayisyen an, m ka fè li tankou nan yon mwa Etazini, nan yon sèl project m ap travay. Ou konprann? So, se avèk kè m antre nan endistri an, paske m renmen peyi m, m renmen kilti m. Ou konprann sa m ap di w lan? So, epi imajine, nan tout sa m fè bagay Etazini, pa gen moun ki trayi m, pa gen moun ki fè sa. Bagay mwen wè moun ap fè nan HMI lan, moun ameriken yo pa menm rive la. Like, poukisa? Epi gen plis kòb. Egzakteman. M konprann sa w vle di an, e jan m di w lan, mwen poko tande vèsyon Blondedy an. Jiska prezan n ap pale pa rapò avèk sa ou voye ban mwen, e konvèsasyon ke mwen fè avè w, konvèsasyon ke mwen fè avèk Woody tou. E se si ke Woody pral gen mo pa l pou l di nan sa, e Blondedy tou pral gen mo pa l pou l di nan sa. E mwen panse ke sijè yo, m tande tou lè de mizik yo, mwen vrèman panse ke sijè yo sanble. E melodi yo diferan vre, men tèks yo, pawòl yo, yo vrèman sanble, e m si ke gen yon eksplikasyon ki pral soti de Woody nan sa, e de Blondedy nan sa tou. Men mwen di w mèsi de fèt ke w te pran ti tan pou te ba nou eksplikasyon pa nou an, paske jan m di w lan, konvèsasyon oubyen sijè dwa dotè se yon bagay ki vrèman enpòtan nan endistri nou an. E m panse ke sa petèt ouvè yon pòt pou nou pran l pi serye. Wi, epi m ta just renmen fini pou m di tout, konnen tout moun ki sipòte m yo, m pa renmen rele yo fanatik, se fanmi m yo ye. Tout moun ki sipòte m yo, tout moun ki branche sa Michaella ap fè yo, m ap mande eskiz paske sa fè m mal ke mwen menm gen pou m antre sou sa, sa fè m mal m gen pou m menm antre sou sa, paske sa se pa kalite mwen. Ou konprann, se pa sa m vin fè nan industry an. M pa vin pale anpil, m pa vin fè zen, m just vin bay bèl konsèp, epi m ka ede jan m kapab. So, m ta renmen mande eskiz sou sa tou. Ebyen, ok, mèsi, Michael. Se si ke w ap gen pou fè lòt ti pale sou sa, paske jan m di w lan, kesyon an fèk ouvè. E n ap tann pou n wè kisa k ap vini. Mèsi, e m swete ke w jwenn yon solisyon avèk pwoblèm sa, paske m wè ke li afekte w, e se si ke l afekte lòt moun yo tou. I'm hurt. I'm hurt. Yeah, I'm hurt. Mwen di w mèsi e n ap kenbe kontak. Thank you so much. Mèsi, Kat. Bye bye. Bye bye. bye.